la pou nou, n ap bon. N ap bon, monchè. N ap bon, monchè, n ap bon, n ap bon. Bòs la p ap ka bat nou ankò, monchè. E sa menm. Men deja, ann gaye kote bòs la, men m pa konn sa bòs la ap di nou, men fò n fè, fò n gen yon fraz pou n di bòs la kanmenm. Ah. E ou te kite nèg yo ale. A pa sa monchè, ou kite nèg yo ale tou monchè. E nou de kite nèg yo ale. Men e nou de kab atè, isi kab atè. Antouka, e gangster pa konn atè yo bay sa yo. Bon, ok. Atè yo bay sa yo. Yo pa mande sa, ou pa rele misye mande ki kote li ye? M ap rele misye wi, men bon, men. Wi, alo, bòs la. Wi, men m devan bren la, man, kote w ye? Fò m ta jwenn kote w la wi, men. Anndan la wi. Ah, m ap parèt sou ou. Ya. Anndan misye wi, men n ap parèt, n ap parèt. Bon la ou bay jeni, ou bay jeni. Monchè pa lage deja. Alò, misye ap antre konsa, gwo manch la nan men, fè ti tan mwen la. Nou ka parèt. Gade nou. Bòs la gen la. Sa, bòs la. Yo, men. Mesye, kòman? Ah. Bòs la, tout bagay, tout bagay gate. Ki se dil la m te voye nou chache? Monchè, bòs la. Yo, nou pa kache di w bòs la. Nou chita, men nou wè de nèg ap pase ak malèt la. Men, nou pale ak nèg yo, nèg yo kouri, nou kouri dèyè yo. Pandan n ap kouri dèyè nèg yo, bon. Oh. Gen nèg konsa te mete nan bagay la, men. On lach misye, yo nèg. Kòman, kote dil la? Misye tonbe ale. Gade, bòs la banm sekou. E, sa vle di, nou chita sou wout baz. Nou chita sou wout baz. E sa, n ap pale kòman n ap fè jere dil la, pou n dil la. Epi menm kote nou wè nèg yo pase. Nou wè nèg yo pase. E nou lage cha, nou lage cha nan mouda nèg yo. Kilè nou lage cha? Monchè, genlè nèg yo konn wout la pase nou. Nèg yo pase nou nan kote kay di ki plen wòch, plen bagay. Nou pa ka te tire nèg yo? M fè de katouch nan mouda nèg yo. Si nèg yo pran yo, yo pran frèt. Sa misye di a se vre? Wi monchè. E kounya kote dil la? Yo, nou pa konn si dil moute si desann. Ki kaka! Ann fè m la mesye. Talè bòs la, talè, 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 talè. Talè bòs la, poko fè vyolans bòs la. Talè, talè. Bòs la, ban mesye kou bay. Sa vle di, wè, n ap fè tout sa nou kapab pou nou jere, pou nou pran dil la ankò. Paske dil la, e nou k fè lari a. Nou k fè lari a, n ap fè tout sa nou kapab pou nou ka jere dil la. M gen dwa pou m voye nou chache yon dil. Kounye a nou arive pèdi dil la. Nou pa ka te tire nèg yo, kounye a si n vle m tire nou la. Non, e sa k fè nou pa ka tire nèg yo. Te gen kèk granmoun la, nèg nou ap di pou granmoun yo te rele polis pou nou. E dezyèm fwa, si nou pa pote dil la bon, sa n ap fè? Ou konnen Lolo son smart li ka pi bon ba nou ti yon ti bagay konsa. Si nou pa pote dil la ban m sa m fake nou dezyèm fwa. Desizyon an depann de ou, e pa de nou. Desizyon an depann de ou. E sa fè w ap travay la. Se ou ki bòs la, se ou ki bòs la. Nou ka voye nou fè la la. Ou wè premye fwa m ba nou chans lan. Dezyèm fwa m pa ba nou chans lan, m ap tire nou tout anba atè. Oh, bòs la. Chè, bòs la se nou ki kase nou devan. E fò n chache dil la bon. N ap dèyè dil la menm. Paske jan nèg yo, paske jan nèg yo, e se visye wi. Èske nou konnen nan men ki moun dil la ye? Monchè, nou pa ka di w nan men kiyès moun. E mesye, e kote dil la ye kounye a? Monchè. Dil la te nan men yon piti, men piti te pran l. Bon, li di li bon nèg li, bon, nou pa konn. Nou konn ki nèg, wi. Nou pa konn ki nèg, men daprè enfo nou pran, e di nou pale a piti a. Piti a di nou se nan yon nèg ki rele Ti Dexter ye. Ti Dexter, wi, Ti Dexter. Bon, sa misye rete. E sa Ti Dexter a di menm? Li di nou, misye di la, li pote li ba bòs la, e sa li di. Li pote li ba bòs la. Jan misye pale a tankou se yon nèg ki te nan ba ou deja, tankou se yon nèg ki te avè w deja, k ap fonksyone avè w, nou pa konnen, ou ki ban nou enfòmasyon. Ti Dexter, misye te nan patizan m byen lontan. Kounya la, te gon bagay ki te pase ansanm avè misye. Misye te arive kite m. Misye te trayi m, l ake yon lòt piti. Yon lòt piti rele Jeff. Misye te arive trayi m yo toulede. Sa fè misye di se nan se kounya la wè pote di l la bezwen genyen. Li pa janm rele m pou di m l ap pote dil la pou mwen. Bòs la, ou gen yon gwo avantaj la. Ase wè, e piti yo rele Ti Dexter a nou a tankou nou se bon sòlda nou ye. Sòlda konbatan, gwo konbatan. Ase nou pa t ap pran, nou pa t ap janm eseye trayi w pou ti bagay sa, pou sa monchè. Non, monchè, trayi. Bon, nou konn sa w ye. Bon, nou konn sa w bon ye. Enben misye te arive trayi m. Misye pa pote dil la ban m pou l deja konnen se vann l ap vann dil la. Non, m te deja wè sa nan jan misye. M deja wè misye se. Mesye, nou dwa goumen pou nou rekipere bagay sa. Men bòs la fò, nou bezwen minisyon, nou bezwen zam, pase nou ala, nou fè zam sa. Nou pa tèlman ase tou. Nou pa tèlman ase sa. Mande ok mesye, m ap rele yon kate sòlda an Almay la, m ap rele yo la pou yo vin ban nou sèvis. Li ta bon vre, pa pase nou bezwen kèk bon grenn grenad tou la, bòs la, ase. Nou, e lè n ap kouri nan bouda nèg yo, nou a jwenn ase bagay. Wè, nèg yo pi lejè pase nou. Nèg yo lejè. Enben ok, mèsi. Dèyè bagay pou nou bagay ki nèg sa yo. Enben, an fon ti rete la toujou. Men, gad on dil may Boblos la ladann mesye. M pa ka pa blo miche menm non. Shit! Mwen ake Jeff, nou blo miche deja on premye dil. Ban m imajine. Nou blo yon premye, fò m blo yon dezyèm dil sa kanmenm, paske premye kòb la i gentan fini. E m gen zam nan man m, bagay nòmal. Fò m blo miche kanmenm. M ay tann fò Jeff, deyi Jeff vini la, fò m di Jeff konsa, fò i vini, paske depi i vini m ay di, a, yo blo, m ap blo dan bòs la, paske fò m rele bòs la pou m konnen sa pou m fè. Oh yo, Oh, Blackman. Chèf la apèn m ap pale de ou la, paske bòs la m ap ay rele la wi. M la, manje m vin manje la wi. Men a, poko gen kòb menm, ou wè me dil la la, li poko ka likide. Enben fò n fè dil la, fò n fè dil la mache. Fò se rele, m ta rele bòs la la wi. Ya, m tou. Sa n ap fè la? N ap deplase n ay kote a bòs la? Fò nou ta rele bòs la pou nou deplase la. Wi, paske m ay rele bòs la. Ban m tou rele miche yon fwa pou m konnen sa k ap fèt. Ya. Ban m rele miche. Paske mwen, m bezwen kòb pou m sikile. Ya monchè, nou pa dil la pa ka pase konsa monchè. Alo. A gen la tchou badman. Kòman ke nèg sa menn? Nèg dil la fenk tonbe nan men lan G. Ti Dexter menn, ou fè tankou bliye ki nèg. Ki bay m blo sa deja. Dil sa fenk tonbe, li tou nèf la wi. Wi, non valiz wouj li ye. M ap likide w li ende wi. Ou m ta vle pou ki pase, pase ou pou ki pase, m bezwen kòb ijan. Enben tout bagay ap fèt wi. E kote n ap rankontre pou m ka pote ba w. A, sou plas la ap gen twòp moun monchè. Ou konnen m bezwen kòb pou m sikile, gaz moute 500 dola m pa ka sikile, moto m pran pàn tout bagay. Fò w ban m anpil lajan wi G. Enben oke G. An oke, enben, wi, n ap rankontre anba la. Enben, pa gen danje non G. M tande wi. Enben, tout plòg konekte, ede se bon anba. Di l cho. Enben oke. Yo, Jeff, wè m fin pale ake bòs la la, G. Èvè jan ye ti Dexter pa ka blo. Kenenpòt kaka nèg yo fè, Bondye fè m gen anpil katouch. N ap tire yo, wi, n ap tire yo, n ap pran lajan paske m bezwen kòb pou m sikile. Ou wè gaz deja moute paske fò m gen kòb. Gon bagay nèg la pa t di nou wi menn. Ki bagay li ye? Nèg la di nou konsa, li gon nèg ki vann li malèt la, men misye pa t pale nou ki nèg. An, nèg la nou t ap pale ak li an wa? Wè, misye, menm se misye te di, oh, dat sa gentan fè di. Wi, sèl sa misye te di, se misye m bezwen wi, pou misye esplike nou sa k pase a menn. Paske nou bezwen konn nèg la. Enben fò nou wè misye la wi menn. Wi. Che. Wi, an palan men misye. Yo, sa gen menm? Yo. Yo. Kòman bagay la ye mesye? Yo, son lòt ap esplike nou bagay la menn, gon bagay yo pa di nou wi menn. Ki nèg ou te vann dil la menn? Monchè, yon nèg misye t yon ti wo, men i mens. Men ou ka rekonèt misye wi. Kòman misye rele? Misye rele Ti Dexter. Ti Dexter. Ah, nou ka konnen misye. Enben nou ka konnen misye, ou mèt lage wi menn. Ya. Se sa mwen te bezwen mande w. Yo, nan jou la menn fò nou kòman chache bon manch wi papa. Yo monchè. Ou konnen nou pap pèdi. Fò n al nan mouda nèg yo. Fò n al nan mouda nèg yo.